Avèk nou an studio, atis Constant avèk Cassidy. E n ap di yo bonjou, byenvini nan emisyon. Bonjou mesye dam, kòman nou ye? Bonjou Carel, anfòm. Bonjou Carel, bonjou ak tout oditè e oditris Show Carel la. Se yon plezi pou nou la jodi. Ou kite Cassidy gen plis enèji pase w, Constant, kòmsi. Bonjou Carel, mwen renmen sa, ou wè, bèl bagay. Anfòm, mesye dam, anfòm? Anfòm, anfòm, Carel. Bon, pa bliye, ou konn kiyès Cassidy ye deja. E n ap salye tout super branche Show Carel la, tout fanatik atis Constant. E m ap salye w, Carel, e avèk tout staff la. That's good. So, kòman nou rive fè kolaborasyon sa a ke nou pral tande la ansanm? Bon, e se yon istwa ki ase senp, men yon ti jan konplike. Il faut dire que se te nan mwa septanm, m panse m te ekri Constant, m te di Constant pou l ekri yon mizik pou mwen. Epi Constant te di m konsa, ann fon, li gen yon pi bèl ide, ann fè yon mizik ansanm pito. Epi nou fin pran randevou, Constant vin lakay mwen, nan salon lakay mwen, nou chita, e mizik lan konpoze avèk yon vitès ekstraòdinè. M ta pral dekouvri ke m gen bagay ki kapab tounen nan mizik. E konsa, yon bèl travay de konpozisyon, epi se konsa pwojè a te rete la. Nou anrejistre l sou telefòn. M fè foto sa m te ekri an sou pad mwen voye bay Constant pou l te kapab metrize tèks la. Epi pwojè a te kanpe paske pa ta pral genyen de suit pozitiv ki ta pral bay avèk li menm. Epi Constant vin pale ansanm avèk manadjè l kèlke mwa pli ta. Epi m panse se kòmansman janvye, se kòmansman janvye m vin rankontre ansanm avèk manadjè Constant, Mackenson Norbilus, epi nou vin chita, li di fòk nou fè pwojè a. Men kòm m ta pral deplase pou m al nan Haitian Music Awards, e m te di m ap tou pran konje, donk l ap on ti jan difisil pou nou fè l. Epi lè m vin rantre, yo te mete fouk vrèman, Constant fin konpoze mizik lan dèyè do m, li voye l ban mwen pandan m Etazini sou WhatsApp, epi m di m ap travay li, nou fè de twa seyans repetisyon. Epi boum, Aspen lage beat la, n al kay Baydji, nou anrejistre, seyans anrejistreman yo fèt ansanm avèk koris yo, epi Lanmò Enfini lage. Ya, nou mete vwa kot Aspen tou, men nou fini mizik lan kot Badji. Kot Badji. Alright, donk se mizik nou tou de li ye, se pa kòmsi, se pa youn ki featuring, pwojè nou tout. Vwala, mizik lan rele Lanmou Enfini, sa k pale ladan l? Bon, e nou te vle panche sou yon, e bon, se vre ke atis yo pa bouke trete sijè lanmou nan mizik yo, men nou te vle fè l yon lòt jan. E de moun ki te renmen, ki vin kwaze, ki gen kouraj, youn ap avwe lòt ke santiman yo pa t janm chanje, ke yo vle retounen. Gade bèl bagay. Wi, se lanmou kanmenm. An gwo, se sa ki trete ladan l. Alò, fò m di w ke mizik lan soti 14, Constant? Wè, 14. Mizik lan soti semèn dènyè e m pa t atann mwen jan l ta pral rive sou Facebook la, paske, hey, tout moun konn Cassidy, prezantatris la, yo konn jounalis la, donk pa gen moun ki ta kapab imajine Cassidy ta pral antre nan studio pou l al nan kesyon chante. Constant rive fè l, m panse Constant gen gwo bagay sou li. Eben, ann tande. Ann tande Lanmou Enfini, atis Constant avèk Cassidy ki avèk nou maten an. Un artiste Constant. Double C, L'amour infini. Devan lanmou, nou mete ajenou. Nou pa gen pyès atou. Lanmou bon sou nou. Mwen avè l, nou te fin deside pou nou youn bay lòt do. Dèzane yo pase, santiman n pa janm chanje. Mon amour pa kite, malgre tout sa k pase, lanmou n rete entak. Wi cheri, mwen konnen m fè w soufri. Jodi a m vle mande w pou nou rekòmanse. Baby, ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Ou se sèl nèg ki fè san m mache. Baby, nan tout se ou mete dakò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò. Ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Ou se sèl nèg ki fè san m mache. Baby, nan tout se ou mete dakò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò. Baby, se ou mwen vle, avè w mwen vle rete. Jouk nan rasin kè a nou pouse. Doudou se ou m bezwen, avè w m vle wè demen. Avè w doudou mwen nan bon près mwen. Honey, se ou mwen vle, avè w mwen vle rete. Jouk nan rasin kè a nou pouse. Doudou se ou m bezwen, avè w m vle wè demen. Avè w doudou mwen nan bon près mwen. Ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Maestro, pa pèdi nèg la non, jwe pou li. Anba je w. Cheri vini m plati w, cheri vini m peze w, plati. Anprizone mwen, m pap fè w pa ou mèt klete m nan prizon kè ou. Pa gen lòt kote m ka santi m pi mye. Ann renmen ankò jouktan Kris tounen, baby. Tanpri doudou pa kite m fè jefò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò. Lanmou Enfini, atis Konstan avèk Cassidy ki avèk nou nan kay la. Kounye a, ki pwojè nou ansanm? E piske jan nou di an, feedback mizik lan pozitif, so kisa ki pwochen etap la pou nou la? Ansanm se fè videyo a. Wi, pou mwen, pou l kanpe la alò. Pou l kanpe la, se fè videyo a, apre sa m kanpe. Wè. Ah bon? Wi. Pa rive. Nou pa konnen, nou pa konnen. Nou pa konnen. Sa pral depann E kilè n ap fè videyo a? Aprè videyo a, m panse nan mwa sa la, nou ta sipoze kòmanse a videyo a. Men kounye a, m sèten ke kounye a, mizik sa ke nou vin fè ansanm nan, yon ti kras, swa retade oubyen pouse petèt lòt pwojè ke nou menm nou te genyen deja, non? Non. M gen lòt pwojè, m ap travay an solo. M pa konn pou Cassidy si gen pwojè ke Chak lè l di l pa konn pou Cassy an, mizik lan difisil, Konstan. E se kòmsi Cassidy se yon chantez ki ta an tan plen, ou konprann Carel, ki t ap pwodui, ki te la deja, ki t ap pwodui. Sa pa retade anyen bò kote m sou kote mizik. M renmen sa. M renmen sa. So video, men nou pa gen entansyon jwe live petèt ansanm, nou gen demann deja oubyen se yon bagay ke nou swete fè? Wi, nou gen demann lan men nou pat gentan ale. Nou pat gentan ale, se te nan yon aktivite akoustik, yo te mande pou m vini, yo te envite m. Epi yo di, poukisa w pa tou vini avèk atis lan, Cassidy? Epi m te pale a Cassidy, m te di Cassidy, ah, ou gentan jwenn yon envitasyon la wi. E men malerezman Cassidy pat ka prezan e nou pat gentan ale. Men nou gen kanmenm depi moun yo, depi n jwenn anpil demand, n ap fè efò pou n ale kanmenm, pa vre Cassidy? Definitivman. Tout à fait. Nou, mwen wè w vin ak gita w la, n ap ban m yon ti bagay live? E wi. Hein, nou pare? Nou pare? Ou pa pè? Si pa pè. Alright, good. Ebyen pa gen pwoblèm. So, n ap switch e kamera pa m nan sou Cassidy pandan ke gen yon kamera k ap rete sou. Woy! E dezòd nan kay la. E pandan ke gon kamera k ap rete sou Constant. Sou Constant. Alright? Ou pare, Dimi? Good, let's do this. E lè mwen konsa. Ou pare? Pare. Enben, ou konnen fòk yon ti kras apwoche sou mikwo sa a, paske fòk ou kòrèk. Alright. Enben, go. Cassidy, un artiste constant. Double C, lanmou enfini. Devan lanmou, nou mete ajenou. Nou pa gen pyès atou. Lanmou bon sou nou. Mwen avè w, nou te fin deside pou nou youn bay lòt do. Dèzane ont pase, santiman n pa janm chanje. Nou damou pa kite, malgre tout sa k pase, lanmou n rete entak. Wi cheri, mwen konnen m fè w soufri. Jodi a m vle mande w pou nou rekòmanse, baby. Ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Ou se sèl nèg ki fè san mache. Baby, nan tout se ou m mete dakò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò. Ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Ou se sèl nèg ki fè san mache. Baby, nan tout se ou m mete dakò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò, non, non. Baby, se ou mwen vle, avè w mwen vle rete. Jouktan rasin kè a nou pouse. Doudou se ou m bezwen, avè w m vle wè demen. Avè w doudou mwen nan tandrès mwen. Honey, se ou mwen vle, avè w mwen vle rete. Jouktan rasin kè a nou pouse. Doudou se ou m bezwen, avè w m vle wè demen. Avè w doudou mwen nan tandrès mwen. Ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Ou se sèl nèg ki fè san mache. Baby, nan tout se ou m mete dakò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò. Ou se sèl fanm ki fè kè m vibre. Ou se sèl nèg ki fè san mache. Baby, nan tout se ou m mete dakò. Tanpri doudou pa kite m fè jefò, non, non. Bon, se vrèman ofisyèlman premye live nou, wi. Wi. Ah bon? Eben, ok, n ap chanje sa kounye a. Alright. Te m gade yon bagay. N ap fè yon dezòd la. Yes, alright. Wi, ou jwenn mwen la, wi. Ok. E gon moun anba live la ki di, ti dam sa sanble yon animatris nan TNH. E, an menm, di l pou yo ka. Sa, men, se pou reponn. Non, men bon, m panse ke gen anpil moun ki ap dekouvri Cassy nan mizik paske yo konn swiv Cassy sou televizyon nasyonal nan Maten Magazine. Men efektivman, se li menm. M panse se yon, m pa di se yon chapo m vle kenbe, chantez lan, m pa di se yon chapo m vle kenbe, m pa konn si m pare pou sa tou. Men, n ap gade pou n wè kijan nou kapab eseye. Donk la se premye mizik ou? Lane dènyè, mwen te gen yon featuring ansanm avèk Vega Hip Hop sou yon mizik Nwèl. E men la, se premye ti koze lanmou. Bon, kòm li okazyonèl. Bon, kòm li okazyonèl, men la se premye ti koze lanmou k pale, donk m kapab di ofisyèlman, yes, se sa. Men ou satisfè de pèfòmans lan, ou sètènman jwenn de bon feedback. Donk m sèten kounye a Ebyen wi, wi, anfèt, je m'y attendais même pas. Lè mizik lan lage, mwen share link lan sou Facebook mwen, m te gen yon pakèt moun ki t ap ekri m, ki t ap di m a Cassy pou vrèman yon premye esè, se trè byen. byen, kenbe la, ou kapab fè pi gwo bagay toujou, kenbe la, franchman, m pa ka tann pou videyo a fèt. Alò nou konn kijan sa ye nan mache mizikal ayisyen an, lè w fè yon mizik, si toutfwa ou pa fè videyo a, donk gon bagay ki manke. Paske gon kategori moun, pou l rive sou moun nan, fòk gen videyo a. Donk, m oblije, an kèlke sòt, mete tout pwojè pèsonèl m te genyen, paske pandan moman mizik lan la, m vin oblije pataje ti tan m ansanm avèk Konstan. Men pa egzanp, pou te kòmanse toune medyatik lan, m panse se mwen ki te retade Konstan, paske. Ou pa t disponib. Oblije m ap jere ti kòb TNH la, donk li enpòtan pou mwen. Li enpòtan pou mwen, fò m ale, fò m al travay, donk m panse m on ti jan retade kesyon pa m, pou m kapab fè tan ansanm avèk li, m ap tann avèk anpil enpasyans ke nou fè travay videyo a. Toutafè, epi n ap tann lòt mizik de ou. Bon, m gen yon pwojè ansanm avèk Don Dodo Records, se yon mizik lanmou l ta ye tou. Bon, li ta sipoze ye, nou te gentan kòmanse anrejistre, men m panse n ap fè yon ti retrè sou li pou nou petèt travay yon lòt bagay. Paske m rete kwè lè w fè yon pwodui ki mache ansanm avèk moman an, gen fèt manman k pral rive la. Vwala, m panse l ap koupe. Èske se pandan w nan televizyon ou di pa gen pwoblèm m ka chante tou, paske m resevwa anpil atis, oubyen se yon pasyon ke w te toujou genyen depi avan? Anfèt, m te genyen l depi lè m te lekòl, men je pensais sincèrement ke m te kite l otomatikman m kite lekòl klasik, m panse m te kite l sou ban lekòl la tou. E se au fur et à mesure, pale ansanm avèk atis yo, lè yo konn vin jwenn mwen k ap chante nan studio, lè nou pral resevwa yo. Epi yo di, o Cassy, ou ta lage yon ti bagay. M di, m ap eseye. Epi konsa m rete yo vin konvenk mwen, m di poukwa pa, on ne sait jamais. M di donk poukwa pa epi Constant se moun ki arive konvenk mwen rantre nan bouf pou m fè l la men m kontan kwa jiska prezan m satisfè. Jiska prezan m satisfè. Bon aparaman gen plizyè moun ki byen satisfè tou ki di ke yo pa t konn talan sa nan ou, konpliman eksetera e gen de bon feedback sou entènèt la la pandan ke moun yo ap gade. E wè. Gon moun ki di ke mizik lan pi bèl an akoustik ke li ke ke M pataje ide a, m dakò tou. Wi, m dakò tou paske. Ebyen fè yon vèsyon akoustik, retounen nan studio oubyen piske n gen vokal yo la epi fè yon vèsyon akoustik. Bon, pa fè l kounye an, pa fè l kounye an don. Sa vle di kite mizik, kite vèsyon sa mache piske vèsyon sa bon tou. Kite vèsyon sa mache epi answit soti yon vèsyon akoustik. Ala m panse se petèt feeling beatmaker a sa depi lè Constant voye beat lan ban mwen, m di Constant humm! Li ale pi vit ke jan nou te fè jan nou te fè l alabaz. Epi nou vin lage l konsa, men m panse m dakò ansanm avèk moun nan, m prefere l live, m panse nou te ka eseye fè yon vèsyon akoustik avè l. Soon, sa vle di, se konsa n ka fè mizik lan viv tou, tu vois. Wi. Donk, se konsa. Alright, kounye a kòman yo ka, bon, m pa ka mande kòman yo ka kontakte w, ou pa atis. Ou poko gen manadjè, ni anyen pa sa. Non, m lage. Ou dans l'air. Ou dans l'air. Alright, kòman yo ka kontakte nou, kòman yo ka swiv nou e konn sa ke n ap fè? E bon, tout moun konnen Atis Konstan sou tout rezo sosyo yo. Men n ap di moun yo ke w gen yon albòm online tou, ke yo ka toujou tcheke. Wi, Mizik se medikaman m. E mizik sa tou, trè pwochènman l ap disponib sou iTunes, si moun yo kapab achte l. E Atis Konstan sou tout rezo sosyo yo, paj mwen yo verifye. E abòne sou YouTube mwen. Epi si yon moun bezwen kontakte m pou yon aktivite kèlkonk, e li kapab kontakte 37 73 68 88. Repete nimewo a, 37 73. 37 73 68 88. Ok, e ou menm? Enben, mwen menm se. Ya gade w nan televizyon. On moun kapab pale avè m pou Cassidy. Ok, vwala, m renmen sa, m renmen sa. Gade Constant. IG an se Cassidy Baby epi Facebook lan se Cindy Cassandra Destiné Cassidy. @Cassidy sur Twitter, Cindy Cassandra Destiné Cassidy sur YouTube. M panse m ap envite moun yo subscribe mwen, follow mwen sou Instagram ansanm avèk Twitter. So sa ap jwenn sou paj YouTube ou a? Y ap jwenn. Emisyon oubyen? Jisteman, y ap jwenn des émissions, y ap jwenn des reportages. Se plis sa vrèman yo pral jwenn sou paj mwen an. Donk, pa on moun pa bezwen atann ni se la sou chanèl mwen an li pral jwenn Cassidy ki live, k ap bagay, w ap desi. Men w ap jwenn lòt kote a ki se prezantatris la, ki se jounalis la. M panse w ap trè renmen chita pou w ap tande on repòtaj ke Cassidy fè. Y ap jwenn Lanmou Enfini tou. Wi, y ap jwenn Lanmou Enfini, paske li menm tou li disponib sou chanèl mwen an. Epi gad televizyon nasyonal, sa enpòtan. Donk si moun nan bezwen m fè yon ti kout pye nan Dèlma 33, m panse l ap pi senp. Enben pa gen pwoblèm. Alright guys, mèsi, konpliman e bon siksè avèk mizik la. N ap tann videyo a. Espere ke l ap fèt le plus vite que possible. Vèsyon akoustik la ke nou pwomèt mwen. Epi m espere yon lè m ap jwenn yon envitasyon pou n di m ke nou pral live la, bagay sa yo, vin wè nou. Bon, on ne sait jamais. On ne sait jamais, voilà. Merci beaucoup et compliment ankò. Parfait. Cassidy, un artiste constant.